e ke m pa konprann. Ou lwe kay nan men m. Ok, w ap remèt mwen kay la. Ou ta sipoze ban m ofis mwen. M pa konprann ke se lè w rele m pou di m pou m chache kle nan men w. Bon, Billy, premyèman, kòm m tande se avoka ou ye, lè w pral nan case moun oubyen w pral nan court, ou parèt a nenpòt lè epi san eskiz, san anyen? Non, non, se paske m se yon gwo moun ki fè m deplase pou m met kle nan men w. M te ka, ou pa t vle peye m kay la, m te ka ba w lèt chaj ankò. Paske ou kenbe kle m. Close up. Johnny, vin gad jan m rete a. Gade m ap gade. Wi, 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 ke m ka di w si w moun abite menm jan ansanm avè w, l ap viv avè w, l ka vin madanm ou. Monchè lè w moun granmoun, ou pa ka ap viv manje dozay, ou pa konn sa w ap di a moun nan, pase e tinedjè, e moun ki nan ventèn yo ka viv, ki ka fè kèk lòt bagay. Depi w nan senkantèn ou, ou nan karantèn ou, ou sipoze lè w nan yon relasyon, ou konn kòman èske w ka fè yon vi avèk moun nan. Men tifi a pa vle, tifi a pa vle madanm nan. Bon, m kwè ke mwen menm ansanm avè w, avèk Nedjine, nou te pale bagay sa deja. Fòk ou ka eseye konprann tifi a. Paske an nou pran egzanp, manman n mouri. Manman n kite yon pakèt enterè. Jenn fanm alèkile, se lajan y ap chache. Bon, èske ou konprann? Èske ou konprann byen ke, paske Nedjine se yon jèn ti demwazèl li ye. Li konnen ke tout fanm ki nan lari a, se sèl sa ki nan may yo, lajan. Paske depi fanm nan wè lajan, li pa pè do not enter. Tout kote ki make pa antre, se la l antre. Konprann? Mwen menm m konprann Nedjine. Ou menm, kòm papa l, ou sipoze al konprann li tou. Wi, m eseye konprann li, paske pwovèb la toujou di, lajan fè tèt a fè fanm baz. Men madanm sa pa yon moun konsa. Madanm nan pa yon moun konsa. Se yon moun ke m rankontre nan sou chemen m. Monchè, m pa t janm panse si nou t ap vin tonbe damou konsa. Kote li make sure ke m manje alè, rad mwen lave alè, medikaman m, li ban m tout bagay mwen on time. Bon. Tout bagay mwen alè. E John, ban m esplike w ti bagay. Ou pale sa avè m deja. E ou rele m, mwen menm, jan m di w la, m panse se lakay ou m ta prale. Ou di m ou bezwen pale ansanm avè m yon kote se sèl van ki ka pote pawòl nou ale. Sa vle di pawòl ou pral pale avè m nan, se bagay gason a gason. Monchè, kontrè m sot vini, sa nou pral pale la, si m mouri kounya la, se ou menm k ap pran pawòl sa avèk tout van ki vante a. John, ban m di w byen.